Asire nan Kris, mwen jwenn sekirite. M asire nan Kris, sitiyasyon lavi m chanje. M asire nan Kris, mwen jwenn sekirite. M asire nan Kris, sitiyasyon lavi m chanje. Jezi s on bon zanmi ki pa janm lage m nan wout. Menm si tout moun kite mwen, li toujou la pou li ede m. Pafwa m konn santi m sèl, mwen konn vle dekouraje. Lè gwo van yo ap soufle m, li toujou la pou l fòtifye m. M asire. M asire m nan Kris, mwen jwenn sekirite. M asire m nan Kris, sitiyasyon lavi m chanje. Pafwa se dyab rasyal, pafwa se pwòch paran, pafwa se bon zanmi ou ki pa vle wè ou pwogrese. Pafwa gen lòt ki di ou menm ou p ap janm anyen. Yon sèl bagay mwen konnen, dosye m nan nan men Jezi Kri, m asire. M asire m nan Kris, mwen jwenn sekirite. M asire m nan Kris, sitiyasyon lavi m chanje. Wi, lè w asire w nan Kris, sitiyasyon lavi w chanje. Mwen pa konnen ki bò ou apiye w, èske se sou bò Kris la ou apiye w? Si ke ou apiye w sou bò Kris, ebyen ou byen kanpe kote w ye la. Sèl sa ou ke ou bezwen fè, rete dan la pèseverans, pa dekouraje. E ou menm, si ou ponko apiye sou bò Kris la, ebyen, degaje w pou apiye bò kote Kris, paske daprè jan tan ap avanse la, se bò Kris la w ap jwenn sekirite, se bò Kris la w ap jwenn lanmou, se bò Kris la w ap jwenn kote pou kache, e se nan Kris pwoblèm ou yo pral jwenn solisyon. An nou kontinye chante avèk Loucha Remy, aprè sa, nou pral lapriyè Bondye pou nou remèt lavi nou nan men Bondye ki gen tout pouvwa a. Mwen wè sitiyasyon chanje. Mwen menm mwen asire m nan Kris. Mwen jwenn sekirite. M asire m nan Kris. Sitiyasyon lavi m chanje. M asire m, m asire m, m asire m, m asire m, m asire mwen, m asire m, m asire m, m asire m. Nan Jezi m asire m. M asire mwen. Nan Jezi m asire m. NEP asire m. Nan Jezi m asire m. Frè m ak sè m yo asire m. Nan Jezi m asire m. Si ou malad asire m. Nan Jezi m asire m. Nan Jezi gen lavi, gen lanmou, gen lapè, gen sante, gen lajwa. Nan Jezi m asire m. M asire. Nan Jezi m asire m. Nan Jezi m asire m. M asire mwen. Nan Jezi m asire m. M asire, m asire mwen. Nan Jezi m asire m. M asire, m asire, m asire, m asire, m asire, m asire. Jodi a m vivan, se gras a ou. San ou, Senyè, mwen pa anyen. Aji fwa nan moman sa. Si jodi a w vivan. Si jodi a m vivan, Wi, moman rive pou nou kapab ale lapriyè, pou nou remèt lavi nou nan men Bondye, paske se sèl Bondye ki kapab kontwole lavi nou nan mond sa. Avan menm nou ale lapriyè, nou gon istwa nou renmen anpil. E yon istwa m konnen ou menm k ap tande m la ou renmen l tou. E se yon istwa ou tande souvan. Istwa sa li ekri nan liv Mak chapitre 10, li kòmanse nan vèsè 46 pou l rive nan vèsè 53. Istwa sa se yon istwa ki te pase a Jeriko. Lòske Jezi ak disip li yo te rive a Jeriko, ebyen te gen yon avèg, pitit yon nèg yo te rele Time, mousyé te rele Batime, se t on mandyan ki t ap mande bò yon chemen. Li te tande se Jezi ki t ap pase, ebyen li te kriye avèk yon vwa byen fò, Jezi de Nazarèt, pitit David la, gen pitye pou mwen. Men plizyè nan disip yo, yo t ap bare l pou Jezi pa t tande l. Men li te kriye pi fò toujou, Pitit David la, gen pitye pou mwen! Ebyen, Jezi te kanpe. Pandan l kanpe, ebyen, li te di, Rele l pou mwen. Ebyen, menm disip yo ki t ap bare avèg la, ebyen, se yo menm ki t ay pot mesaj la ba avèg la ki te di, Pran kouraj, leve non, me Jezi ap rele w. Premye sa avèg la te fè, li retire manto ki te sou li a, rad la te sal, li retire y, ebyen li leve l ale bò kote Jezi. Ebyen Jezi pran lapawòl, li di, Kisa pou m fè pou ou? Avèg la di, Mèt, mwen ta renmen wè ankò. E Jezi te di l, Se lafwa ou ki sove ou. Menm kote sa, avèg la li menm, li swiv Jezi. Nan istwa sa, m konnen w konnen istwa byen fen. Men, sa ki enpòtan nan istwa sa, se leson yo ki degaje nan istwa. Premye leson ke nou aprann nan istwa sa, se lòske li menm se yon avèg ki t ap mande ke l te ye, nou konnen lè yon moun ap mande li avèg, kòman avèg sa li menm, nan ki eta l ye, si l pa gen moun pou ap pran swen l. Ebyen, pandan l ap rele Jezi de Nazarèt gen pitye pou li, disip yo gen nan yo ki t ap bare l pou Jezi pa t tande l. Men li te rele pi fò. Kisa sa vle di pou mwen menm avèk ou, lòske nou gen yon pwoblèm, nou gen yon difikilte, epi gen yon moun swa nan vwazinaj oubyen nan fanmiy nan, ebyen ki ap bare delivrans ou, pa fason y ap pèsekite w, pa fason y ap tripote w, men ou menm se lè sa pou rele Jezi pi fò. Men se pa moman pou dekouraje, men se moman pou priye pi di toujou. Ebyen, Batime te rele pi fò toujou. Dezyèm leson ki degaje nan istwa sa, se paske Batime li menm, li ta pral rankontre avèk Mèt la, li te retire manto a sou li, manto a ki sinifi peche l yo, paske li retire manto a. Ebyen, di moman ke nou menm, n ap rankontre avèk Bondye, li gen de preparasyon pou nou kapab fè, pou nou kapab, paske se sèl Bondye ki kapab padone peche nou, ebyen nou dwe mande Bondye pou l padone nou, pou nou kapab gen yon, mennen yon vi de pirifikasyon devan Bondye. Ebyen twazyèm leson ki degaje nan istwa Batime a, ebyen se ke Batime li menm, lòske Jezi te mande l kisa pou l fè pou li, ebyen li te di li bezwen wè ankò. Li pa t mande di bay l lajan, bay bèl machin, bay bèl kay, bay lò, ba l dyaman, paske si l avèg, li mèt gen byen sa yo, li p ap ka jere yo vre, men li mande pou l gen lavi. Pafwa, nou menm, nou plis mande Bondye byen materyèl olye ke nou mande Bondye pou Bondye kapab ban nou lavi ki p ap janm fini an. Se premye bagay pou nou ta mande Bondye, se pou nou mande Bondye pou li ban nou lavi etènèl. Si w gen lavi etènèl, w ap gen tout bagay. Paske tout bagay ki anwo tè sa a, nou wè yo, se efemè yo ye, yo tout gen pou pase. Katriyèm bagay ki degaje nan istwa Batime a, se ke di moman ke li fin geri, ebyen li pa ale fè wout li non, li pa al chèche kote pou l rete non, li swiv Jezi. Pafwa Jezi konn fin fè yon bagay pou nou, kòm rekonpans, sa nou t ap chèche a nou fin jwenn li, lè fini nou menm kite legliz, oubyen nou dekouraje. Men Batime te swiv Jezi. Frè m ak sè m yo, nou menm ki nan pwoblèm, ki nan difikilte, an nou rete pou nou lapriyè Bondye, paske se sèl nan Bondye ki gen lavi. Nou pral lapriyè, pandan n ap lapriyè, ou menm ki gen yon pwoblèm, ki gen yon difikilte, pran pozisyon pou nou kapab lapriyè, ebyen pou w di Bondye men pwoblèm ou yo, pou remèt yo nan men, pou Bondye kapab di yon bagay pou ou. Senyè, nou kwè w ap renye paske se ou ki Bondye, se ou ki mèt lavi a. Aprè ou menm pa gen ankò, avan w pa t janm genyen. E se nan ou menm, Senyè, nou konfye nou. Se nan ou menm nou met espwa nou. Paske se ou menm sèl ki kapab fè yon bagay pou nou, sitou nan mond ke kote n ap viv la, Senyè. Bagay yo vrèman difisil, men pawòl ou te deja di nou, bagay yo ap vin trè difisil, men ou te deja fè nou pwomès, lè nou wè tan difisil, konnen di se ou k pa lwen pou vini. Si w pa lwen pou vini, Senyè, pèmèt aske, o Dye, pou nou kapab rete lakay ou, pou nou fè laplanch nan bra ou. Lè w vini, Senyè, deviz nou, se pou nou kapab sove. Men Senyè Dye, si nou pa nan kondisyon pou n sove, nou mande w souple mete nou nan kondisyon pou nou kapab sove, Senyè. Paske nou pa ka fin pase tout pwoblèm, tout traka, tout mizè sa yo, tout difikilte sa yo sou tè sa, epi Senyè pou nou ta pèdi lavi nou ankò. O Senyè, nan minit sa, nou vin leve byen wo devan w, Senyè. Chak moun ki jwenn chans pou tande nou nan lè sa, ou va beni yo, Senyè, pran swen de yo. Paske yo chak yo gon pwoblèm, yo gon difikilte, yo gon angwas, yo gon pèsekisyon. Gen nan yo ki malad, Senyè Dye, ki pa konn kisa pou yo fè. Men nou mande w souple, Jezi, ou menm etanke Mèt dè mèt, Senyè dè senyè, ki pa gen anyen ki enposib a ou menm, Senyè. Ou va pale, ou va aji an favè chak moun ki jwenn chans pou tande nou. Nou leve byen wo, Senyè, peyi Dayiti k ap travèse yon kriz jou aprè jou, bagay yo ap vin pi mal. Men nou konnen, Senyè, ou gen solisyon peyi a nan men w, paske kontwòl mond lan se nan men w ke li ye, Senyè, ou va di yon mo pou peyi Dayiti k ap travèse yon kriz. E Senyè, di yon mo pou mond lan tou, paske tout mond lan touche, Senyè, gen yon viris k ap fè ravaj nan mond lan jiska mentnan, e nou apri gen lòt nouvo viris ki antre pi rèd, Senyè. Men nou mande w souple, Senyè, chak pitit ou yo, ou va pwoteje yo, paske se ou menm ki di nan pawòl ou, menm si 10 000 tonbe bò kote goch, 10 000 bò kote dwat, nou menm nou pa bezwen pè, Senyè. E se anba zèl ou n ap chèche kote pou nou kache. Kote nou kache a, n ap byen gade, n ap byen pwoteje. Se sa k fè nou pa ni pè ni krent, paske nou konnen Bondye nou an fidèl. Senyè, men lavi nou nan men w. Nou konte sou ou, Senyè. Pa kite nou sèl, pa abandone nou. Pèmèt aske jounen sa kapab byen pase pou nou. E chak zanmi nou yo ki jwenn chans pou tande nou, jounen an ap byen pase pou yo, Senyè. Si nou priye w, o Dye, se pa paske nou gen baz de merit, nou fidèl, nou jis, men nou priye w nan non Jezi ki vi, ki demè dè mentenan o syèk dè syèk. Amèn. Mwen swete chak zanmi nou yo pase yon bòn joune anba zèl di Toupisan. Moun ki t ap priye pou nou se frè nou, zanmi nou, Casimir Présendieu. Rete avèk Jezi.